fin benyen, ok. M pa fè plis tan. M fè inè de tan, ou konprann? M fin benyen, kounye a la, m ap vini, m ap chanje mwen, ok? Pase isi, m p ap bay tèt mwen manti, se pa nan otèl mwen te ye. Ou konprann? Se nan plaj mwen te ye, kounye a la. M parèt, ou konprann? Epi m fin benyen kounye a, m ap chanje rad mwen nan machin mwen menm. A e konsa l ye. Ou konprann? M ap fè yon ti seche pantalon mwen. Epi kounye a la, epi m pral pull up mwen an bèt pou m al lakay mwen. Chèche jan m netwaye kò m nan ya. Ya. Plou, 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 plou. Ya. Men nou, men nou, men nou, men nou, men nou. Ay bòs mwen, ok. Ay bòs mwen. Men nou. Nou konn ba yo. Depi Pompano Beach. Yeah, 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 yeah. Nou konn ba yo. Anpil love. Big up, big up. Ya m ap chanje. Eskize si m ap retire bout short sou nou, m ret an boksè, men nou konnen bagay, ou konprann? Nou konnen, m renmen nou anpil, epi sa p ap deranje. Plow, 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 plow! Ok? Pa gen pwoblèm, big up, anpil love.